YouTube, sa k ap fèt? Byenveni ankò sou chanèl pa w la pou yon nouvo videyo, yon lòt epizòd nan zen yo. Ebyen nou konnen dosye Annie avèk Kadilak la, ebyen toujou gen deba k ap fèt. Annie fè Kadilak afiche l, di li gen 7 an ak Bedjine nan live li fè yè a. Poko janm sezi konsa. Presyon an twòp pou Kadi. Gadon doulè Annie lage nan kò nèg la. Ebyen dosye Annie avèk Kadilak la pap janm fini, toujou gen deba kap fèt. Avan m kontinye videyo sa mwen envite w bay videyo sa yon like e abone ak chanèl la si w poko fè sa. Pataje l ak yon lòt zanmi pou rete konekte avèk nou. Sa vle di pandan li ansent Annie, li te deja ak Bedjine. Paske Kadilak di nan live la, si Bedjine pwale nan lanfè, lap ale ak Bedjine. Pyès moun pa ka kraze duo a. E li pap janm kraze. Se sa mwen tande Kadilak di. Lè yon moun ap pale fòk nou tande e pran sans sa moun nan ap di. Sa vle di Annie se te lanmou bò katredal Kadilak te gen ak Annie. Moun li renmen an se Bedjine. Men fòw pa bliye ou gen pitit ak Annie fòw pa blaze l poutèt pitit fi w. Kadilak konnen Annie byen pou li fè yon moun jwe wòl sa byen konsa. Kadilak mete moun ki jwe wòl la nan mizik la pou li jwe wòl Annie nan videyo a. Li genyen potansyèl nan karaktè Annie. Kadilak byen konnen Annie, Kadilak mete yon moun jwe wòl Annie an byen. Sa vle di Annie te ak 2 bon zanmi an menm tan. Bon, ki leson mizik sa gen ladan l? Gason ap reponn fanm. Mwen konprann ou Kadilak, w ap defann Bedjine. Men si pitit fi Annie an se ta pitit ou tout bon, w ap regrèt pou tout vi w lè pitit sa grandi epi ou rantre nan granmoun. M p ap di plis. Kadilak nan kouri fon sòti krab. Gason ki nan bif ak fanm toujou masisi. Zile a ap fè w lage yon videyo a chak minit. Ou pa al jwenn Mendel ou fini. Kounya lage fanm ak pitit san okipe se yon bèl bagay? Epi valpa a jwenn moun ki dakò avèl wi, nan moman se zile li ye tout mawozo manipilatè gason princess lage kòw nan falèz mezanmi guys fanatik Annie yo pa vin pou lapè menm. Annie kraze Canada, bèl pèfòmans. Jodia se tankou se Beyoncé, Annie monte stage la, Annie twò smart. Lè ou panse wap tann li nan ti kafou a, poutan li gentan kite gran kafou a lontan. Annie gen yon jan li manipile lespri w son bagay grav. Nou fè komsi nou pa wè si Annie se mach atis amerikèn lap bay nan moman la. Zile donnen san lapli. Sa se moman pa Annie li ye. Lap goumen lontan. Konnya li donnen. Sa se pa moun kap chante kap bouke non, li konn sa lap fè a. Woww. Lè Annie ap chante live, se tankou nan studio lap chante. Vwa a pa chanje. Si se Annie yo pral dèyè blo, yo fenk kare kòmanse fè bèk atè. Paske nou se yon chwazi nan mizik ayisyèn nan. Paske nou fèt tou granmoun. Zile. Ebyen anpil fanatik Annie ap fete pou moman an paske moman an se moman pa Annie li ye, Annie nan mizik ayisyèn nan lontan, ebyen moman an se moman pa Annie ki rive, kite Annie fè siksè avèk Zile, ebyen anpil fanatik Annie pa sispann pase pran bò tèt Kadilak fè konnen si pitit Annie an Se pitit Kadilak li ye tout bon ebyen Kadilak ap regrèt men Annie pa janm ale nan yon entèvyou oubyen vini sou rezo a di Loulou se pitit Kadilak men anpil fanatik toujou ap di wi pitit Annie an se pitit Kadilak. Ebyen gen lòt deba k ap fèt ankò fè konnen presyon Annie fè Kadilak afiche l di li gen 7 an ansanm avèk Bedjine depi l ap fonksyone ak Bedjine nan mizik ayisyèn nan, Kadilak ta fè konnen nan live la si Bedjine prale nan lanfè, la prale nan lanfè ak Bedjine pou yo fè mizik ansanm, si Bedjine tou prale nan paradi, Kadilak di la prale nan paradi ak Bedjine. Ebyen deklarasyon sa fè anpil moun doute, fè konnen Kadilak ansanm avèk Bedjine tout bon. Ebyen anpil fanatik Annie pa sispann pase men bò tèt Kadilak pou Kadilak ranmase pye l si pitit Annie an se ta pitit Kadilak vre. Ou menm bay avi paw nan espas kòmantè di kisa w panse e abòne ak chanèl la mèsi paske w te pran tan w ou te gade videyo sa pa bliye pataje l avèk yon lòt zanmi w bay videyo sa yon like babay a la pwochèn pou yon lòt videyo.